Mesye dam, bonswa, bonjou, Facebook. E non pa m se Peterson. Jodi an la, m pral prezante nou le débat, le grand débat des siècles sou yon gwo sijè ke m pral prezante nou. Mwen gen 2 kandida, ou di mwens 2 envite ki vini jodi an pou patisipe nan deba sa. Nou pral prezante w yo. An nou swiv kiyès yo ye, aprè sa, m ap ba w sijè a. Alors bonsoir, ici Mike Steven Mead, je me présente. Nous sommes là pour parler d'un sujet sérieux, un sujet qui fait moun pè. Bon, je vais laisser le sujet se dérouler avant de vous l'exprimer. Ben, c'était ça. Bon, mesye dam, bonswa. Non pa mwen se Jean Salomon, akonpanye de Peterson e Mike pou n debat yon sijè aprèmidi a. Ebyen se konsa, ou wè 2 envite m yo, se Mike e Salomon ki pral debat sijè a ansanm avèk nou. Sijè nou an jodi an se kisa l ye? Si ou se yon gason, ou gen yon madanm, yon mennaj, m pa konnen, ki avè w depi lontan, yo arete w pou yon rezon kèlkonk, nou inyore, yo mete w nan prizon, men yo di w ou nan prizon avi. Menm jan nou te kapab pran egzanp istwa Mandela, Winnie pa egzanp, Mandela ki te nan prizon pandan 27 lane, epi kounye an la a, ou gen posibilite pou yo lage w, antanke òm, sèl fason pou yo ta lage w, fòk madanm ou ta kouche swa avèk gran patwon k ap jere prizon an, oubyen m pa konnen avoka ki avoka ki gen gwo avoka nan non l lan, e ou menm li vin kote w li di w sa, kisa w ap fè, kisa w ap di antanke gason? Èske w ap dakò pou l kouche avèk moun yo pou yo lage w, ou di mwens èske w p ap dakò? Se sa m pral pale avèk mesye yo. M pral mande, m pral poze mesye yo kesyon an pou ou, epi m pral tande kisa yo gen pou yo di parapò avèk kesyon sa a. Rete branche. Ebyen, jan ke nou t ap di w lan la, nou genyen avèk nou Mike Steven. Bonswa. Bonswa. E nou genyen Salomon. Bonswa. Bonswa. Bon, Salomon, m ta renmen konnen, bon, ou tande sijè an deja, m ta renmen konnen ou menm pozisyon w. Ou gen yon fi, ou nan prizon avi, e fi an gen posibilite pou l fè lage w, men fò l ta kouche avèk moun ki responsab yo pou yo ka lage w, pou yo libere w, paske ou la avi nan prizon an. Ki pozisyon w? Bon, pozisyon pa m nan kontèks sa mwen menm, m pa t ap aksepte. Pou ki rezon m pa t ap aksepte? Paske mwen, mwen konsidere ke si mwen kòm aksepte sa, m te ka mouri pi vit andeyò prizon an ke si m anndan prizon an. Paske lefèt ke ou pral toujou ak moun nan, epi toultan sa k ap pase nan tèt ou, kòm li gen dwa gen yon efè psikolojik nan ou menm. M pa konn sa w panse Mike. E ou menm Mike Steven, èske ou pou oubyen ou kont mouvman an? Bon, mwen menm, m pral di w yon bagay. Si ou di konsa ou t ap aksepte ke, ou pa t ap aksepte ke mennaj ou fè bagay konsa pou li ka sòti w nan prizon an. Mwen menm, m pa t ap gen lòt chwa ke m aksepte paske Ki vi m ta pral genyen pandan m anndan prizon an, manmzèl deyò prizon an? Manmzèl ta pral kontinye fè ti bagay li paske veux veux pas c'est la femme, c'est l'humain, fò l fè ti bagay li. M konnen l ta pral jere dèyè do m. Pito li jere pou l ka ede m ke li jere dèyè do m mezanmi. E avi pa m. Donk, sètadi ke ou menm ou dakò, alò se pa le fèt ke li ta pral jere, alò li t ap jere, ou jis pa vle, ou jis konnen ke le fèt ke ou konnen li ka jere deyò a. Wi, li ka jere deyò a, alò pito ke se pou tèt, pou l ka sove m ke li fè yon bagay ke dèyè m l al fè de milye de bagay. Ou menm se paske nan tèt pa ou Salomon, se paske ou konnen si l fè l sa ap ba w pwoblèm, w ap gen remò, donk sètadi ke ou ta prefere l fè. Si l fè l san m pa konnen, se yon lòt bagay. Men ou prefere mouri nan prizon an? Wi, m prefere ret nan prizon an paske deyò l t ap pi mal. Mwen menm m pa ta aksepte mouri nan prizon an. Paske lè m mouri nan prizon an, anben, ou menm ou pa aksepte ke la dame ouvè le kò pou l ka ede w sòti. Mwen menm m pa t ap ka aksepte bagay konsa. Fò l ta fè m sòti. Si e janm li ki pou fè m sòti, m t ap aksepte sa. Donk sela vle di ke ou menm ou pa renmen fi a vre? E pa ke m pa renmen fi a vre, men atan, e pa ke m pi renmen tèt mwen, men m pi renmen tèt mwen lè tèt mwen bò kote kò l. Ok, sa vle di fò w ta avèk fi a pou santi w alèz. Wi, fò m avèk fi a pou m ka santi m alèz. Men Salomon menm sa pa deranje w pase tan ou mouri nan prizon an pa akoz de sa? Bon, kòm jan m di w la, si m sòti nan prizon an, m te ka mouri pi vit. Paske mwen, m se yon moun ki ògèy anpil, nan sans sa, lefèt ke se ou menm ki pral pouse moun nan al fè yon bagay pou l ka mete w deyò, sa li inakseptab. De 1, m pa ta sipoze pouse l. Fò l ta pran konsyans avèk pwòp tèt jijman pa l pou l ka di, bon, mari m anndan prizon, sa pou m fè? Fò l sòti. Yo ofri m, si m annik fè ti sa, yon sèl fwa an, l ap sòti. Ok. Enben, la, li ta sipoze, paske l renmen m, li di, Ok. Ok, men admeton l fè sa. Pa aprè, kòman w ap santi w nan relasyon avèk moun nan? Non, m p ap bay manti. Sou pwen sa, ou ka gen malèz paske ve ve pa moun nan twonpe w. Men l pa twonpe w paske ou te konnen. Se pa twonpe sa rele. Li sove w. Men, ve ve pa, lefè ke w konnen ke ti kote w t ap, ti sektè w t ap jere a, ke ti ri w te konnen trè byen an ki te pou ou a, Gon moun ki rantre nan riyèl la. Gon lòt moun ki rantre nan riyèl la san pèmi, bon pa san pèmisyon men ki rantre nan riyèl la. Ve ve pa l ap fè w mal. M p ap bay manti sou sa, li ka fè w mal, li ka blese w, li ka jwe nan mind ou toutan. Mwen menm sa m ta renmen konnen nan kesyon an, e m prale avèk Mike Steven ki di ke li menm li prè. Lè chak fwa w ap gade manmzèl, ou fèt ke w konnen l te lage w pa rapò a sa, kòman w pral wè l? Kisa w pral di? Pa egzanp, si nou ta gen yon ti diskisyon, èske w p ap di w pa sonje se bagay la w te bay pou w te mete m deyò? Èske sa pral, eskize m wi, si m ajoute, èske sa pral ankouraje w menm pou w fè dezòd deyò a? Paske w ap gentan gen yon prèv kòmkwa l te fè yon bagay. Ekout, w ap di ke yon prèv ke l te fè yon bagay, men jisteman, lè yon moun fè yon bagay la, se lè moun nan fè bagay la san w pa konnen, ok, ki vle di la, moun nan, ou pa t konnen, Ke w konnen. Ou pa t, non, tann. Gen konnen e gen avi, ou bay avi w sou bagay la, ve ve pa, ou aksepte ke mennaj ou fè bagay la si w aksepte ke li, li, yon moun pase sou li pou l ka delivre w de prizon. Si admeton, m pa t konn anyen, ok, li pa di m anyen, epi se jis konsa, yon eleman l rankontre epi l fè yon bagay avè l, m gen tout dwa m pou m ka fache. Menm jan an tou, m ta ka konnen ke mennaj mwen gen yon moun l ap frekante. Ou konprann? M ap swiv epi mwen wè ke li gen yon eleman l ap frekante. Menm la, m gen dwa fache, men la m pa ka fache, m pa ka al joure l de non, paske se pou mwen l fè l e li demande m avi m avan l fè l tou. Mwen bay akseptasyon m nan. Ou konprann? Epi m pa ka fache pou sa. Donk sa vle di ke ou voye l al fè bagay pou l lage w. Mwen menm mwen voye l al fè yon bagay pou evite l al fè bagay avèk moun deyò san m pa konnen. Paske si m avè l, mezanmi, omwen m konnen mwen menm k ap jere afè m, la m ka jere. Men si m anndan prizon mezanmi, sa m konnen m ap jere, m pa gen anyen m ap jere, li gen dwa fè sa l vle. E la l pral fè m pi mal la. E ou menm Salomon, si pa egzanp ou wè dam nan li ensiste, li di w li menm li vle pou w sòti, fò w sòti, bagay sa, paske si w pa sòti se paske w pa renmen l vre. E kisa w ap deside nan ka sa? Bon, si dam nan li ensiste pou m sòti, genyen 2 bagay, gen dwa èske se vle l vle vrèman fè bagay la ak moun nan, oubyen èske se mwen l vle sòti vre? Non men, se pa lefèt, si menm si l te vle fè bagay la ak moun nan, m pa kwè l t ap vin di w sa. M konnen, m pako fini. Men nan kontèks ke si l vle vrèman l vle fè l, ok, m pa gen pwoblèm, m gen dwa vin aksepte l fè l. Men sa pa vle di pou otan ke Kòm ka di ke mwen, jan m di a, ke m p ap gen rankin. Paske se te pa, kòm se pa t voulu. Wi. Ok. Nòmal. Donk, dan, an un mot, bon, youn pou, youn kont, men finalman, bon, nou pa konnen. Kòm nou poko nan ka, fè yon zak, kòm nou gen dwa gen madanm, pa konnen. Fè yon zak, al anndan epi n ap konnen kisa k ap pase. Non, mwen, m pral di yon pawòl. Mwen menm, baz mwen trè klè sou sa. Preferans ke w avèk mennaj ou a an deyò de prizon an. Paske lè w nan selil la, ou nan selil la, e li menm li deyò. E lè ou anndan, ou menm ou antoure de tout mesye ki nan selil la avè w. Li menm li, li antoure de tout mesye yo ki deyò a. Ki lib deyò a, ki ka brase l jan yo vle. Alò Salomon, m ka konprann w ap di konsa, oh ou ta prefere mouri nan prizon an, men Soyons francs, ou t ap mouri tèt frèt, sachan ke, ok, ann pran egzanp Mandela ankò la. Mandela fè 27 ans de prizon, ok. 27 ans de prizon. Paix à son âme. Paix à son âme. Respectons cet homme, grand homme. Nan esplike yo. Ok. Men li fè 27 ans de prizon. Si Winnie fè yon bagay dèyè Mandela, èske nou ka blame Winnie? Paske ve ve pa, nèg la fè 27 ans and nou pat menm konnen. Bagay la pat gen anyen ki te di misye t ap resòti yon lè. Ki vle di, èske dam nan an fot enfidèl? Bon, li an fot enfidèl kanmenm paske l fè l. Mwen menm m pa fin dakò. Li pa, ou pa ka vin blame dam nan paske ve ve pa. Moun nan, wi, se pou le meilleur et pour le pire li pran avè w. Mwen di 27, men menm si Mandela te fè 30 an nan prizon, ou sipoze tann paske e marye yo marye. Monchè, Bon, gen anben ok, gen dezi, mesye, gen anvi. e an nou chanje kesyon an. Kounye an la, sipozon ke madanm nou ta nan prizon, epi se li ta gen posibilite pou yo lage li atò kounye an la. Misye mechan anpil. Fòk nou kouche, fòk nou kouche avèk yon avokat, m pa konnen, moun ki gen pouvwa pou lage l, pou yo ka lage l. Donk kounye an la, m ta renmen konnen kisa nou t ap fè. M ap bay Salomon reponn. M ap ba w reponn avan. Bon, atan. Mwen menm, atan m p ap bay manti, ou wè menm pozisyon m kenbe a, m ka kenbe l. Pour l'amour de ma femme, paske m pa ta renmen ke li anndan prizon sa, e ke m pa t ap janm aksepte elwanye de li. Yo ta ban m chans, lonè, pou m ka delivre madanm mwen de prizon, san ezite, m t ap fè l pou li. E ou menm? Bon. Ou t ap kite l mouri? Ou t ap kite l mouri nan prizon? Non, sa se pa menm bagay. Paske konnen, atan, atan, atan. Paske lè w avèk yon fi, ou pa ta sipoze aksepte ke fi a ap soufri. Paske si w konnen l nan prizon an e soufri l ap soufri nan prizon an, se dwa. Dive sa genlè twò fò pou ou. Se dwa pou mete l deyò nan prizon an. Fèk si se kòm pou ta kouche avèk yon avokat, yon bagay konsa. Pou mete l deyò. Bòf, m wè sa se nòmal, se obligasyon. Sa vle di, si l di w kite m mouri nan prizon, ou menm ou p ap fè l. Non, sa sa vre ou pa ka fè l, ou renmen madanm ou, ou pa ka kite l mouri nan prizon. Atan, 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 atan. Paske ou renmen madanm ou, ou pa ka kite l mouri nan prizon an. Eh, pa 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 pa. Sijè talè a gentan fini. Se menm sijè a. Non, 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 sijè talè a gentan fini. Se menm rapò Se pa menm bagay. Ok. Ki vle di, atan, paske ou renmen madanm ou, ou pa ta ka kite l mouri nan prizon. Men si l di li menm, li renmen w tou, li pa ka kite w mouri nan prizon. Ok, sa k fè sa paske Mwen menm m plis ka fè l paske nan kontèks ke lè w avèk yon fi, fi a pa dwe soufri. Men ou menm ou ka soufri. Ou konprann? Mwen menm gen dwa soufri nan prizon men m pa te aksepte. Antouka, ou si ou ka soufri, fi a pa sipoze soufri. Wi, se sa l ye, n a esplike yo. Antouka, mèsi bokou. Bòs Ben, w a esplike moun yo. Wi, n ap salye tout moun yo sou track sa. Salye Dito Wavy sou track sa. Nan yon kòmantè pou mwen Bòs Ben. Jensen, tout moun yo nèt. E n ap tann kòmantè tout moun yo. E mwen menm m ap di nou mèsi paske nou te patisipe nan emisyon sa. Èske nou gen yon dènye mo nou ta renmen pataje ak moun yo? M ta renmen moun yo di daprè yo kiyès ki fè plis sik ak sèl nan deba sa paske an verite Salomon pa ka rete la nan figi m pou l di m konsa ke li menm li pa t ap aksepte li pa t ap aksepte o li t ap pito mouri tout bagay epi lè madanm li ki pou vin ede l Misye vin di konsa, oh, non, non, anfèt li di konsa si e pou l ede madanm li tèt frèt li pral ede madanm li. Bon mwen m ta renmen medam yo di m mwen menm sou Facebook la, kiyès nan yo ki pa tap aksepte pou mari yo fè sa pou yo, pou yo ka soti. Ok. Men ki, m ta renmen medam yo reponn tou. Kiyès nan yo ki pa ta vle sove mari yo konsa tou? Se sa. Na esplike yo. Merci beaucoup. Ebyen vwala, se konsa deba a te ye, nou espere wap fè kòmantè, wap pataje, wap like, e èske w pou Salomon, èske w pou Mike Steven, paske tou lè 2 mesye sa yo, yo tou lè 2 te nan manti ak tèt yo. Rete branche nap tounen.